Twofe an la. Twofe an la. Sa k fè m pa vrèman mache a twofe a plede leve l tout kote. Paske twofe an te ladan l tou nan konkou an. Men sa k te pi enpòtan pou mwen, se te mesaj mwen yo. Twofe an enpòtan tou. Twofe an la. But sa k fè m pa plede montre l. Si pou m ta plede montre l, se nan youn nan moniman istorik nou yo pou m ta depoze l. M pa kite l lakay mwen, m depoze l nan youn nan moniman istorik nou yo, paske twofe an pa pou mwen. Twofe an se pou tout Ayisyen. Se la pou m ta depoze l pou tout moun ka manyen l, ka touche l. But m pa ka plede leve twofe an, leve twofe an. And twofe an te enpòtan, but mesaj yo te pi enpòtan toujou. Se rezon ki fè m pa toujou ekspoze l. Apa sa, pou mwen se te yon trè bèl viktwa. Viktwa la te enpòtan. Men, Ayiti vrèman, Ayiti, sa m te vle montre an, pale de Ayiti, sit nou yo, yo te pi enpòtan toujou. Paske gen yon pakèt Afriken, jodi an m ap pale avèk yon Afriken ki te envite m, li di m konsa moun yo te vrèman. Ban m di nou, lontan yo te ka konn pale de Ayiti an Afrik. Yo te ka konn pale de Ayiti an Afrik. Men vin rive yon moman, sa k ap pase an Ayiti yo, tout sa k ap pase an Ayiti yo te vin eseye, kòmsi genlè yo te vin pa pale nan lekòl de Ayiti. Ou imajine nou, pandan ke gen yon pakèt nan nou, que j'imagine que mon arrière, arrière, arrière grand-père était béninois. Sa ka rive l te beninwa, nou soti an Afrik. A, e, gon pakèt Afriken ki di, yo pa t pale, yo prèske pa t pale de Ayiti nan lekòl yo. Donk, wi, yo genyen tou ki te di, yo pa t konn Ayiti. Genyen tou ki di yo panse Ayiti se an Afrik ke li te ye, ke li te ye menm. Donk, tout sa yo, se pou m di nou ke, kisa m t ap di avan? De Ayiti, yo pa t konn Ayiti. Wi, yo pa t vrèman konnen l. Yo pa t vrèman, yo pa t vrèman konnen l. Donk, pou mwen, se te pase mesaj yo, raple yo, raple yo ke nou se, ban m di nou, istwa nou menm Ayisyen, se pa yon ti istwa piti non. Pou mwen, se nou ki gen pi bèl istwa nan mond lan. Fòk nou fè djòlè. Fòk nou, genyen nan yo ki te di, oh, Yana di sa twòp, ke wi, nou se premye pèp nwa ki soti nan esklavaj. Men wi, fòk nou fè djòlè tout kote nou rive. Fòk nou di l, fòk nou di l, paske nou pa gen ti istwa non, istwa nou an bèl wi, pou mwen se istwa nou an k pi bèl nan istwa lemond wi, hey, istwa nou an vrèman bèl, fòk nou fè djòlè, pale de sa souvan, di sa souvan. E m te rankontre avèk anbasadè Espay nan, li di m ke li santi ke nou sou wout, ke nou sou bòn wout lan, li di m sa. Li di m sa. E nou konnen, yè 10 è di swa mwen nan lari. Pandan m Petyonvil. Wi, 10 è di swa mwen nan lari. Nou pa fè, m pa fè bagay sa vrèman lontan. M pa fè sa lontan. M pa fè bagay sa vrèman lontan. Donk, donk se jis pou m te ka di nou ke twofe an la, twofe an la, kote l, m pa wè, m pa vrèman wè l non. Twofe an, m gen yon team, m gen yon team. Avan m live, m di yo ke m ap live. Twofe an la, m pa wè l, m pa wè twofe an. M te mande pou m te wè Sajan, depi lè konkou an, m pa janm wè Sajan pou m te remèsye l. Twofe an la, twofe an la, and m pa konnen si ma fè videyo avè l oubyen mete l on lè, montre l on lè m bay li. Men, pou twofe an, pou m fè stil a twofe a, se yon kote pou nou mete l kòmsi youn nan moniman istorik yo. Oye? Se la pou nou ta mete l. Paske pou mwen, twofe sa pa se pa yon senp twofe. Twofe sa, se senbòl de pè ki pral gen an Ayiti. Twofe sa. N a sonje m te di nou sa. M pa yon pwofetès, men n a sonje m te di nou sa. Li pa reponn nan telefòn nan. Humm non m pa kwè non. Kisa m ka di de Djefkina? M pa ka vrèman di anyen de Djefkina non. Apa ke li se yon sè ki fòmidab, apa, bon, m pa ka di anyen vrèman de li menm. M pa ka di anyen vrèman de li. Ki ou ka di? Ou di m ka di, kisa m ka di de ou ankò, Djefkina, apa ou. Aparans ou a, li pès. Ya, li pès, menm si nou wè l konsa, li vrèman pès, li vrèman trè pès. Paj mwen, bon, pou verifikasyon an, sa fè de, saj lan, saj lan, ok, pou mwen se t on saj nan la House of Challenge, but li te plis ke sa, li te plis ke sa. Lè m ap gade l, se kòmsi. Se kòmsi. Lè m ap gade Saj lan, se kòmsi se yon, bon, ban m pa di nou sa m t ap di an, men pou mwen l te vrèman plis ke sa. Te vrèman plis ke sa. E pou premye jou li mete bagay lan sou tèt mwen an, m plere, m pa konn poukisa. M pa konn poukisa men m te kriye, dlo ap sot nan je m. Anfèt, pandan m lòt bò a, m kriye anpil. M kriye anpil, men kriye m kriye yo, walay, jan Done renmen di, se pa kòmsi yon pleur de, kòman m te ka di, yon pleur de tristesse oubyen m pa konnen, men se kòmsi yon pakèt dlo k ap soti nan zye m pa vrèman konnen poukisa, e kri, chak tan m kriye se kòmsi m santi emosyon. Thank you, thank you, thank you. Se kòmsi m te santi emosyon, epi tou, epi tou, m te kòmsi m, chak m fèmen zye m, bon, gen de bagay m pa ka eksplike nou tou. Gen de bagay m pa ka eksplike nou. Men ale lòt bò a, franchman, m di l souvan, m vrèman pa t sèl. Manman de trap wi se kòmsi se te sa. Bovane Bovane Jojo en Haïti il était vraiment il était vraiment gentil avec moi il me parlait sou mais en arrivant dans le concours Bovane est devenu strict ah! Je le détestais. M di oh sa mesye sa ye la m pa ka wè l. E vre wi li te strict but après le concours il est redevenu comme avant. Men men kòman m te ka di manman bagay lan manman penba se te koda. Papa penba yo di? Je sais pas. Se te koda. Koda. Koda il était vraiment ha. Il m'a dit que je serai deuxième et toi première. Et il voulait pas éliminer juste pour me protéger moi. Non. C'était quelqu'un de très formidable. Il était vraiment trop gentil avec moi. Vraiment trop gentil avec moi. Mais parfois, je comprenais vraiment pas son français. Son français était de gauche à droite ou marron, je sais pas. Hey! Hey, pandan m ap pale, m di hey, moun yo tou, yo renmen di hey, Togolè yo. Jeff Kina li menm, Jeff Kina li menm, se te, m pa t vrèman konn wè l, m pa ka vrèman pale de Jeff Kina. But chak lè m antre nan chanm li an, se danse l ap montre m danse, oubyen l ap monte moral. Pa ranse m avè w, bon se danse w te. Mezanmi, tanpri souple. Bon, apre sa, èske gen lòt bagay vrèman? Bon. Piman e sa nèt. Epi kwa dot Jeffkina? Kisa k te gen ankò? Kisa ankò k te genyen? Difkina, kisa ankò k te genyen? Kisa ankò k te genyen? Men m t al wè doktè Antus nan El Rancho pou te retire, ki pou te fè pwofilaksi pou mwen paske yo di krikèt lan ka, ou konprann? M t al fè pwofilaksi nan bouch mwen paske se te un peu, m te oblije fè l, m te vreman oblije fè l. M te vreman oblije fè l. Bon anyway, kounya la nou pral pran, kisa nou pral pale la kounya? Non, m fin pale de krikèt lè Dye fè. M wè krikèt lan enterese w. Oh, mezanmi. Non, krikèt lan enterese w twòp. N ap, kounya la, m pral pale de mondyal lan. Wi, nou pral pale mondyal, de mondyal lan. E m panse fòk. Krikèt la, ou pa fin fè story time nan non. Oh, oh, Jeffina, dat m ap pale de krikèt. Oh, oh. Story time nan. Ah ben wi, apre sa, kisa ankò? M fin manje krikèt, m rantre Ayiti. Ya, se sa. Se sa. Ki mòd kesyon sa yo n ap poze m nan? Men fòk nou konnen tou, nou p ap vrèman kritike, ok, nou p ap vrèman pote kritik. Avan nou pote kritik, fòk nou eseye, nou pa poze m kesyon m pa konnen. Nou pa poze m kesyon m pa konnen. Nou pa poze m kesyon m pa konnen, pa poze m kesyon m pa konnen. Men avan nou kritike, ann eseye aranje nou dabò. Paske m te di nou sa. Nou t ap jwe, se pa, lè m soti Togo, nou pa t ap gen kote pou n met Afriken. Tèlman moun yo te vle, Beninwa yo sitou. Paske pa bliye, nou soti, anpil nan nou, se desandan du Bénin ke nou ye, nou soti Bénin. E m te wè yon video konsa kote yon moun t ap eksplike tout sa ki pase Bénin, yo te konn vann nou. Se vann yo vann nou, anpil nan nou te Bénin, nou vin tonbe Ayiti. Donk, lè m soti nan House of Challenge tou, pa t ap gen kote pou nou mete Afriken. Tout bezwen vin gade Ayiti, vin wè Ayiti. Men gen yon pakèt moun k ap di yo non pa vin Ayiti, paske si nou vini, se konplike. Donk, nou pa vrèman pote kritik. Nou pa pote kritik. Ann eseye prepare lakay nou avan, apre sa pou nou resevwa moun. Donk, se sa mwen menm m t ap di. Ok? E kisa ankò? Wi, se sa mwen menm mwen t ap di. Nou pa poze m kesyon m pa konnen. M pa vrèman konnen. Men, ann nou eseye prepare lakay nou dabò, avan nou pote kritik. Paske gen de moun ki vrèman bezwen vin Ayiti. Men, lè ke yo di y ap vini, gen yon pakèt moun k ap fè tèt cho, k ap di, non, pa vini, gen lè w pa konnen, non. Donk, la, se yon pe difisil, se vrèman difisil, e sa k fè mwen menm, m p ap vrèman pale de sa. Se a nou menm ki pou ranje lakay nou. Kounye a, lè lakay nou fin ranje, si yon moun di l ap vini, n ap pale. Men dabò, ann eseye ranje lakay nou, ann eseye mete de sekirite, tout bagay, epi lè sa, p ap gen moun k ap ka kenbe nou. Mwen menm, m p ap vrèman antre nan pati sa. M p ap vrèman antre nan pati sa. Ok? Nou pa poze m kesyon. M p ap vrèman antre nan pati sa. Men, Lè ke n ap di Yana mobilize, mobilize pou fè sesi, mobilize pou fè sela. Sèl Yana pa ka mobilize pou l fè yon bagay fèt. Mezanmi oo, sèl mwen menm pa ka mobilize. Donk, nou pa vrèman, aprè, petèt aprè, aprè m ap monte live, e pa jodi an non, si sa pa fèt, aprè kèlke jou m ap monte live pou m te ka eksplike nou, pou m pale avè nou, pou m ba nou rezon, pou m ba nou rezon ki fè yon pakèt bagay pa ka fèt. Yon pakèt bagay pa ka fèt. Se nou menm ki pou vrèman, paske gen de bagay, gen de bagay m ap tande, m wont. Delphina, yon bagay m eksplike, m eksplike sa nan emisyon, m eksplike sa toupatou. Oh, kesyon yo bèl wi, kesyon yo bèl. Non, ban m di nou yon bagay. Lè m rive Togo, Togo se prèske menm jan avèk, kòman m te ka di, menm jan avèk, gon kote, Togo se prèske menm jan a Dèlma 33. Pa kont, ou pa wè fatra Togo. Li vrèman clean. Men, se kòmsi Ayiti, wi. Se kòmsi Ayiti. Se kòmsi se Ayiti. Vrèman, vrèman, vrèman. Gen de kote m ap pase, m di, woy! Mezanmi, gade Dèlma 33. E pa e Dèlma, tèlman kote yo. Tèlman kote yo, se, men, pa kont li pwòp, Togo vrèman pwòp, vrèman trè trè pwòp. Se sa, Togo vrèman pwòp. En nou gen pwojè k ap vini, nou gen pwojè k ap vini, men bon, m pa konnen, priye pou mwen sèlman, gen lòt pwojè k ap vini, n ap prepare nou pou lòt pwojè yo. Ki kote m te di m prale? Bon, an Chin nan, m poko ka di, m poko konnen vrèman, men se, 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 ban m di bon. M ka di se byento, m poko vrèman konnen. M poko vrèman konnen. Nan inisyativ Plas Bwaye an, se pa anyen mezanmi. Se m te gentan gen pwojè a deja, men nou te konn prim nan. Nou te gentan konn prim nan, nou te konn konbyen y ap bay ganyan an. Donk, mwen antre nan pwojè avèk yon mwa fout pou n te ka fè yon bèl bagay sou plas lan. Paske, sa fè lontan n pa patisipe nan mondyal mezanmi. Donk, n ap patisipe kounye an. M panse ke n ap fè yon bèl bagay. Depi ou di mondyal nan, depi ou di ou pral gad match, se plas Bwaye. Se plas Bwaye. Epi tou m te montre, m te montre sa, m te montre nou, m te montre nou kòmsi plan an, sa ke n ap fè sou plas la. M te gentan montre nou plan an, tout sa k ap fèt sou plas la, kijan sa ap ye, tout bagay. Epi, tout moun ap vin gad match lan, men mwen menm m ka vin gad match lan nan plas. Nou imajine nou, lè n ap jwe a Brezil, nou bay Brezil 5 gòl. Oh! Nou pa t ap gen kote pou nou mete moun, tèlman n t ap fè bri.